frape wi. Ou pa ka di non. Moun yo gentan vini monchè, men nou kontan konn kou a deja. Gen moun ki rete avè w isi a? Bonswa. Bonswa. Mesye, e pa pou moun sa m te mande a. S on zanmi m yo rele Linda, men dam sa w moutre m nan la, e pa li menm non. Ou byen di, e li menm ki Linda. Non, m konn moun nan m mande pou li a, men se kay la ki twouble m, men e pa konnen m pa konnen moun nan. Yo moutre w Linda w ap pale anpil madanm. Sa w gen pou di a Linda? Yo moutre w Linda w ap pale anpil ankò. Konn kote w pran la. Yo frè, pa gen anyen la menm pou m pase nan bouch mwen. Anyen, frijidè a blanch. Kisa w gen? Kisa w gen? Mezanmi, e pou zanmi. Kòman w rele? Pran twal mwen monchè men. M swaf, m swaf. Milouri? Wi. Kòman mari w rele? Mari m rele Peter. E vre? W ap tranble? Talè w pral tranble. Non paske e pou yon zanmi m mande m. Talè w pral tranble. Ou menm antanke yon fanm ou ta gen pitye pou mwen. Sa k dousè fanm mwen ye? Kiyès ki dousè fanm mwen ye? Non paske m wè ou menm jan ansanm avè m. M pa t mande mesye a e la pou l te Ou menm kot zam ou? Ou menm jan avè m kot zam ou? E pa. Ou wè lè l di kote w ye la w fri. Oh mezanmi mesye a pa konn fè m sa non, e pa sa. Kisa w ap di konsa? Kisa w ap bal bòz, bal bòz, bal bòz. Jezi e pa la non. Ey! M tande w di on piten men. Mwen pa vle rale non, sa k genyen menm? Rale l! Pran l! Pran l! Pran l rale l! Rale l! Gad mwen gad stil manzè. Paske nou gad jan l frekan men rale mari w. Wi. Rale mari w. Tande nonm ou gen nonm ou gen mari. Mwen m pa gen mari m tande w gen mari madan entèl, madan sesi, madan sela. Ankèt ap mennen. Okipe yo. Ap konn jòj. M ap ba nou bal tèt. Men. Epi manyen sa. Manyen bouch li. Manyen bouch li. Talè m ap rele moun lakay mwen. Manyen bouch li. Pran sant li, pran sant li, pran sant li. Wi. Alo? Alo? Wi cheri. Ki cheri sa? Ki cheri sa? Wi. Sa w ye? Wi, m te di w sa, men kounya m mande yon mesye pou kay la, li pran m li mennen m yon kote nan yon baz, e sa k fè m pa konn kote a. Di l ou nan baz, li konn baz la. Nan yon baz wi yo mennen m. Kisa? W pa sonje m te pale w pa sòti? Èske m pa t di w sa maten an? Wi, m te pale w pa sòti. E kounye a, w al konn zanmi w kòman? Non di rele a. Yo kidnape w? Shit! Wi, m pa konn kote a non. Manzè wè figi moun nan twòp monchè, l al idantifye moun nan. Ou fin pale cheri. Met kach dèyè djòl ou! Met kach dèyè djòl ou! Alo? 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 Sa m gen ansanm avè nou bon m pa. Ou pa konn sa w gen avè m. Bon Pite pa gen anyen avè m. Pite pa t di w l te pèdi yon bagay lakay li a? Se mwen ki te pran l. Kisa? Ki mari w ap pale? De ki mari? Ki lòt achte? Jere may nou. Negosye lajan baz. Negosye kòb la. Se ou pou pale, pale. Non. Negosye lajan. Afè sigarèt sa m prèske pa fimen nan ankò tande. Ou pa m nan m jete l deja w pale anpil. Jere may ou le. Se nèg sa yo nan kò m tout bon. M ap rele nimewo a m pa ka jwenn li ankò. Sa pou m fè la? A jan manzè frekan menn. Manzè ap di mari. Telefòn misye ap sone la. Rele ma. Pa okipe l ap pran l. Oh wi mari w. Kilè w te gen mari sa? Yo Peter! Mwen menm m pa gen mari w gen mari. Kiyès moun sa? Wa konnen w annafè. Si l nan fè mwen m ap fè l vin pran mò. An men m ap fè w konnen men madanm ou nan men nou tande frè. An konnen w lage madanm ou vin fè ankèt sou nou. Pou vin konn baz ou pou ka anvayi nou jan w vle. Ou pa konn si w ap sot vivan la non. Sèl nèg m ka rele la, banm rele, banm rele Wendy menn. Wendy ka ede m nan sans sa. Ou konnen w derespekte m, e poutèt sa m ta tire w. Pa fè sa non. Pa fè sa. M pa konn anyen non, m inosan wi. Tout sa mari w ap mennen w pa konnen yo, l ap mennen ankèt sou nou, èske w pa konnen yo? Non m pa konnen mari m gen anyen avè nou non. Anben oke, pa gen pwoblèm. Ou manje deja? M poko manje non. Kay zanmi m nan m t ap chèche epi mesye a di l ap m mande mesye a. Ou poko manje w ap mache kay moun? W ap kite defo. M pa bay enpòtans, m pa bay enpòtans. M p ap touye w non, m p ap touye w men 50 mil dola fò l vin kote la. Alo, Mendy. Yeah man, vin pale w non. Ou mèt pase pa dèyè a, ou chita dèyè a man. Vin pale kounya. Yeah. M bezwen w la, ijan ijan. Dakò. Ah monchè, m gen pwoblèm la menn. Madanm mwen sòti maten an, e yon seri nèg te li lage nan lari a menn, yo vin la, yo te vòlè afè m la, ou te konn nouvèl sa pa vre? Epi madanm mwen sòti maten an, nèg yo kidnape l. Yo kidnape l? Yo kidnape l. Shit, m pa sa m fè menn, m fè sa m fè, m konnen ou ka ede m jere ti sa, e poutèt sa m rele w la. Men nan ki baz ou konnen yo ye la? Monchè, m konn baz la trè byen. Men sa n ap fè. Men, m gen 2 zam la menn, m ap ba w sa. Ou prale avè m, nou pral rekipere l. N ap degaje nou pou n al rekipere l paske m tande yon kesyon de 50 mil dola, m p ap gen kòb sa menm. Anben, ann ale, n ap fè sa vit menm. Bon, n ap fè sa pi vit ke posib paske m pa vle, m pa vle, m pa vle yo maltrete manzè menm. Ann ale, m pa vle yo maltrete l. Ann ale. M pral mete w nan depo. M pa wè. Kanpe, kanpe. M pral mete w nan depo. Mache dwat devan m nan. Pa manyen mwen k ap mennen w. Ou rete kraze pa mele m sa. Antre la. Antre nan. Antre, antre, antre. M pral mete w nan depo. Antre, antre nan depo a. Antre, antre pa la. Lè m sonje lè m gen tan m ap pote w bagay ba ou pou manje.